Yon gran bonjou, bonswa a ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye w anpil pou patisipasyon w, pou like ou, pou kòmantè w. E mèsi anpil paske w toujou pran le swen pou pataje videyo nou yo. Se sèl mwayen k ap pèmèt nou atenn avèk objektif nou. Pa bliye, nou gen yon objektif ki se 5000 abòne jiska mwa desanm. Ebyen, nou pwomèt ou pou n travay pote enfòmasyon avèk edikasyon pou ou sou kanal Elèv Guia Português la. Pa bliye, sistèm pou toujou lave men w epi pase alkòl lè w te nan lari a, li toujou la, egziste nan mond lan. Pa bliye, si w pa fè sa, ou kapab peye gran konsekans. Se poutèt sa, nou toujou oryante w, lave men w, pase alkòl depi w ap antre anndan kay ou si w te nan lari. Jodi a nou pote pou ou kèk ide epi konsèy ki k ap pèmèt ou ekonomize kòb, ou menm ki kite Ayiti oubyen kèlkeswa kote w ye nan mond lan, enfòmasyon sa yo vrèman enpòtan pou ou. Se yon seri de materyèl ki genyen epi w ap achte yo pou itilize anndan kay. Ou menm ki se fi oubyen ki nan chanm gason ki responsab kay, ebyen materyèl sa yo ap enpòtan. Ki se, gen yon ti egwi o Brezil ki rele desentupidor de fogão. Gen yon lòt materyèl ankò ki rele lata de inox oubyen lata de bacia. Gen anpil lòt materyèl ke w pral jwenn nan videyo sa ke nou pral prezante w kòman pou ekonomize gaz ou. Lè w gen yon bouch fou ki pa vle limen, kòman pou fè l limen e kòman pou netwaye l chak semèn. Ki kote pou mete blendè w pou ravèt pa fè nich lakay ou. E ou menm ki achte yon pia, ou konprann? Ou menm ki achte yon pia ki pa ta renmen l kraze byen vit, kisa pou achte kòm yon pwoteksyon pou mete l. Ou menm ki ta renmen tout enfòmasyon sa yo pou kapab ekonomize, ou menm tou k ap lave veso detanzantan evye w ap pede bouche, ebyen nou vini avèk solisyon an pou ou. Avan nou pase nan videyo sa yo, n ap mande w pou fè 2 bagay. W ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout rès videyo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Pa bliye, pataje videyo yo pou nou kapab touche plis moun paske enfòmasyon sa yo, kèlkeswa ou Brezil, ou vle al Meksik, ou al Etazini, w ap itilize l, ou Chili, ou Ayiti, ou Sendomeng, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ap gen bezwen materyèl sa yo pou sèvi. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou genyen ti materyèl sa ki rele desentupidor de fogão, ki gen yon egwi, kòman m te ka di sa an kreyòl, ki se egwi pou netwaye, ki vrèman enpòtan pou yon imigran ayisyen te ka achte. Kisa li fè? Nòmalman, lè w ap kuit manje nan fou, epi sa ka rive ou mete twòp dlo epi li ranvèse, kisa pou gen? Chak semèn, ou sipoze revize bouch fou a pou ka retire kras ki enpeche gaz la moute, pafwa ki menm koz ke bouch fou a konn pa vle limen. Nou pral pase yon videyo pou nou moutre w ki efè li fè. Ok, jan n ap gade la, nou wè se yon pati k limen epi lòt la pa vle limen. Ok, nou gade, menm eseye l, li pa bon, men lòt la limen. Ok, sa n ap fè, n ap etire bouch lan, epi sa se materyèl la. Apre sa, nou antre li anndan gon ti tou, asire ke li antre anndan ti tou a pou nou dekrase, retire tout kras manje, kras grès ki te kole apre sa pou li ka netwaye. Nou wè jan m pran tan mwen pou m netwaye li, epi pou nou ka jwenn yon bon rezilta. Ann obsève avèk mwen. Ok. Tout la, n ap goumaye egwi lan pou jiskaske li antre. Fòk nou make sure ke li antre. Ok, swiv avèk mwen. Apre sa, nou pral fè yon tès. Gade byen pou n wè. Si sa pa mache, n ap rebalanse ankò. Nou ka wè, ok, li pa mache, n ap rebalanse pwosesis la ankò, paske fòk tout bagay byen mache e pa kite dlo pou nou ka ekonomize gaz nou, mezanmi. Sa yo vrèman enpòtan. Ann swiv avèk mwen. N ap swiv. Ok. Kounye a la, m byen kwè nou wè e nou wè prèv lan. Ok. Ok. Nou rive pou n prezante nou yon lòt materyèl ki enpòtan, ki gen non an pòtigè ki se Ralo Inox da Pia. Kòman n te ka di sa an kreyòl, e ki se yon sòt de drenaj pou ekoulman de evye. Ok, ki wòl li jwe? Vini avèk nou, ann montre moun yo. Se lè ke ou fin manje epi w ap netwaye fou an, nou wè, nou ka obsève la, gen anpil kras ki rete, epi nòmalman ou depoze li, apre sa ou ouvri, men ni, sa nou wè, ok, tout dlo ale, epi sa li menm li kenbe kras yo, ki ap pèmèt nou ekonomize lajan, pou nou pa bezwen nan rele yon bòs plonbri lè sa bouche. Mwen ta renmen ke chak Ayisyen k ap viv nan peyi etranje pou nou sèvi avèk yon sòt de drenaj pou nou itilize nan evye a. Apre sa, nou genyen yon lata de basia. Kòman n ka di l an kreyòl? Se yon ti lat, yon ti lat an fè. Kisa w fè? Ou achte l, li vann separeman, ou achte li epi ou mete dèyè pi an ki enpeche dlo vole. Menm lè w ap lave veso, dlo a vole, l ap retounen pou l retonbe anndan pi an. Nou, sa vrèman enpòtan. Se poutèt sa, mwen vini sou YouTube pou m pote tout enfòmasyon sa yo pou w ka ekonomize lajan, mete nan pòch ou. Ok, nou rive sou yon lòt materyèl ankò ki gen non o Brezil ki se fogão a lenha. Kisa li fè? Nou konnen Brezil gen moman fredi epi gen moman chalè. Men, nan moman chalè, ou achte li, epi kou moman fredi an rive, kisa ou fè? Ou achte bwa, epi ou limen dife, gade pou n wè, gen enstalasyon ke lafimen an moute. Kay ou p ap gen sant lafimen, epi ou rechofe kay la yon pati a, epi ou mete dlo cho la, nou ka watch, nou ka gade. Dlo sa, se pou pase twal mouye, pou evite, epi pou lave veso tou, pou pa soufri twòp. Nou konnen Ayisyen, depi moman fredi a, depi w pa t abitye, ou pa konnen, ou kapab swiv kanal mwen an, abòne paske nou la konnya la pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou. Nou kapab obsève fogão a lenha, ok? Se poutèt sa, nou pran responsablite pou n travay pou ou sou YouTube. Ou gen pou abòne kanal la epi pou ankouraje m. Beleza? Ok. Nou genyen katriyèm materyèl ke n ap prezante ki vrèman enpòtan. Non sa rele pedra perfumada. Ki wòl li jwe? Se lè ke ou antre nan douch pou al fè bezwen, w ap achte sa, ou mete li nan vaz la. Epi, lè ou fin fè bezwen w lan, kèlkeswa pipi oubyen yon lòt bagay, lè ou flòch twalèt la, ou p ap pran odè twalèt la, se odè sa w ap pran e k ap tou rete nan douch la. Si n ap tradui sa an kreyòl, se wòch pafen. Sètadi sa gen yon odè ki tèlman agreyab pou nen w, ou oblije achte l pou dezenfekte twalèt ou otomatik ke ou balanse pou flòch. Mwen di nou mèsi. Ok, pou nou mete fen, ki se yon lòt ide ki vrèman enpòtan m pote pou nou, ou menm nan Brezil, nan Chili, kèlkeswa kote a, k ap travay di, dèfwa w ap bezwen bon ti ji blende pou kafe nan blendè. Men, gen yon sekrè nan blendè a. Blendè pa mete sou fou, sou frijidè. Raple nou byen, ou menm ki bezwen evite ravèt anndan lakay ou, toujou mete blendè ou nan yon sachè, mete l balanse paske sa, kay ravèt, se otèl ravèt, se yon lye kote ravèt abite. Enben, si w kenbe blendè sou tèt frijidè w, mwen garanti w lakay ou ap gen ravèt an abondans e w p ap janm manke sa. Nou konnen ki dega ravèt ka fè avèk nou, ki ka fè w wont lè zanmi vin lakay ou. Evite kite ravèt rantre nan blendè w, toujou still mete blendè a nan sachè epi mete l kwoke yon kote apa, pa kite l yon kote ki stab pou ravèt pa vin baze ladan l. Mwen di nou mèsi, pa bliye abòne, like epi pataje enfòmasyon sa yo pou lòt zanmi nou ka jwenn. Beleza? Nou remèsye an gwo ou menm ki te pran leswen pou gade videyo sa e ki pran konsèy sa yo. Si gen yon materyèl nou te site non l ou pa byen pran l, ou pa byen kapte l, ekri nou nan kòmantè a n ap ba w referans lan, kòman l rele pou w kapab al achte l apati de jodi a. Gen ki a tout dimansyon, sa pral depan de ki tip de pi ou genyen oubyen ki materyèl w ap gen bezwen, n ap oryante w epi n ap refere w nan ki sòt de magazen w ap jwenn materyèl sa yo. Nou remèsye w anpil yon lòt fwa ankò ki t ap gade videyo a nou e nou gentan konnen w ap pataje l avèk fanmi w, zanmi w e w ap ede nou atenn objektif jiska desanm 2021 nou bezwen fèmen kanal sa avèk 5000 abòne. Nou konte sou ou e n ap travay pou ou. Beleza? A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Ciao!